Sa mwen, nou tout ap pale, nou pa pale ansanm avè m. Sa vle di mwen m pa moun? Tankou ou menm, jis kote m wè w rete la, w te bezwen moun pale avè w menn? Moun ki viv apa e m konnen w sèl nou ye menn. Ou menm ki te di ou pral nan jaden, poukisa apa e vye rad ki nan valiz nou? E rad lè n rive pou nou mete. Nou pa gon moun ki pale nou de forè sa, kisa k gen anndan l? Non. Nou pa gon dènye moun t ap vle di? M ap elimine nou. Wè forè sa, se mwen k mèt li, se mwen yo rele Kasou a. E mwen, forè sa, e mwen k dirije l. Lè fini zam, ou pral nan jaden, zam nan men w, sa pou fè l? Zam sa e pou tonton m li ye, li pa. Pou tonton w? Tonton w pa ka gen zam pou l ap ba w pote l. Oh cheri, sa k pase? M pa nan cheri a pale ak pyès. M sot rankontre 2 medam deyò a la. Jan y ap pale de ou a, vès, mayo blan, pantalon blan, ble rwa, pa ka e pa sou ou y ap pale. Paske medam yo di ke ou fè bagay avè yo pou 50 dola ou pa peye yo 50 dola. Mwen menm. E pou w ap dire menm kòb yo peye. Mwen menm m te janm pa. W ap ban m yon sekirite, zam ou devan vant ou, 2 milyon nan pòch ou pa dèyè. E konsa moun bay sekirite, wè si w pa bay bon sèvis semèn nan, m ap plat ou baz. Epi menm zam ki nan men w nan, avè l m ap gaye sèvis. Mwen m pa janm twonpe w nan lavi. Anyen cheri. Manti y ap fè, manti y ap fè. Kibò? E wè yo wè, ou pa konnen, ou pa konnen yo wè, yo wè ou posede yon bèl nèg konsa, yon gason. Yo toujou ap fè bagay men kibò? Ou konnen m p ap twonpe w. Oh Bondye, afè 2 medam yo pa ta retounen pase ankò pou m wè si w p ap pale manti. Yo, kot misye ap soti menn? Ou konnen yo regrèt dèske ou posede m. Ebyen avanse non cheri. Pa fini ou pat vin la sou fè zen non. Ah men bon, bon m te ap pale pou m pa fache, kòman m ta fè pa fache a? Kèt, ti tèt la bèl wi, kiyès ki penyen w jodi an? Mwen menm. Ou menm? Chita non. Ok. Yo men! Gad sezi manzè. Bòs la nève. Bòs la nève wi bòs la. Sa k pase misye la? Sa misye ap fè? Yo, Bòs la nève wi, bòs la di bòs la di ap vin chèche w la menn. Kòman pou fè pa leve sa yo menm? Kote bòs la te ye tou menn? N ap chèche w nou pa Ap chèche nou, bòs la lage nou nan forè a san anyen menn ki ap chèche nou. Kòman konje a te ye pou nou la? Bòs la konje a pa t bon pou mwen menm mwen. Timoun nou te ban m nou pa t ka fè anyen pou mwen. Sa k fè sa menm? Yon ti pay monnen bòs la te ban mwen poutèt li ban m anpil Ou te bezwen jwenn plis, ou pa ta si ou pa sipoze al gaspiye machandiz nou. Bòs la afè machandiz pa pale m sa menm bòs la paske afè machandiz pa pale m sa menm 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 bòs la. E ou menm fèmen do la. Bòs la e pa fòt li. Men bòs la nou pase kèk jou nou pa pran kèk slap. Pandan se tan wap pale de konje konje moun pa konn bay moun konje tout jou sa nap travay ou pa menm ban nou yon ti bagay men nou annik mouye men nou kounya wap mete nou sa w mete nou fè nan forè a konje a e 2 jou li te dwe ye wi. Bòs la, sa k fè w wè m pot sa la, m kòmanse egzajere avè l. Ponyèt mwen fèb, li pa ka kenbe l ankò. E pou sa m mete l la. Ou te dwe retire m nan baz la deja. Paske m pa wè anyen serye m ap regle la. Konbyen kòb m touche? M poko touche ankenn kòb non. Kisa w di la menm? Avanse la. Avanse! Te m di w, m gon pawòl enpòtan pou m di w men. Ou konn sa k pase? Ou wè lè w ap vin nan forè a, forè a pa bon menm menm menm. Lè w ap vini, gon fason pou w konpòte w. Ou konprann? Se sa w rele m vin rankontre w nan wout. Paske forè a chaje anpil nèg avèk zam. Lòtrejou m wè mayo wouj, m wè mayo nwa. Yo avèk manch yo konsa. Oh, yo gen ka gen kèk moun ki fè yo kèk aksyon y ap chèche, men m pa kwè pou yo ta tankou rive sou mwen paske m pa rekonèt yo, m pa nan afè avè yo. Ah, men ni! Ou pa konn bandi. Bandi pa, ou pa t bezwen te annafè a bandi non. Zam nan e pou tonton m li ye, avè l li fè sekirite, ou konnen l gen jaden. E Ha! avè l. N ap mennen m kot tonton sa? Wi. N ap mennen m kote l? Wi. Sa n ap fè? Pran devan. Vire. De men anlè, de men anlè. Mesye, pa pale nou de forè sa. Lè fini zam yo nan men yo. Mache, mache vit. Moun m wè lòt bò a genlè manmzèl menm. Kòm, m panse e li menm, e li menm. Ok, ban m rive kote li menm. Oh, m ban nou konje semèn, gad jan nou engra. Pa de kesyon engra konsa. Nou pa fè anyen nan forè a, nou mache nan forè, mwen mache nan forè a tankou don, m pa manje nan forè a non men. W ap mal pale a bòs la men, w ap mal pale a bòs la men. E a bòs la w ap pale, pa avè w ap pale, fò m oblije pale a bòs la. Epi tou lè w ap pale fòk ou konn kòman w ap mennen zam ou nan lè a. Apa manzè ap lonje ti bagay li a sou mwen konsa. Apa manzè ap lonje ti bagay li a sou mwen. Pa fucking bòs men, yeah men! Shit! W ap mal pale men, w ap mal pale. Ou pa pè sa, w ap mal pale. Nou tèlman fè m sezi jodi a, franchman m sezi. E poutèt bòs la m pa efase w la, ou pale twòp nan tèt mwen la ou menn nan. Ou ta efase m, bòs la, ou tande pawòl li, bòs la. Zam ki nan men w nan lonje l ban mwen baz. Lonje l ba ou bòs la, bon e avè l m fè sekirite w ap di m lonje l ba ou. Lonje l ban mwen! M pa ka fè sekirite a de bra ponyèt mwen bòs la. Ou pap lonje l vini? Ban m zam ki nan men w. Ey, mesye sa nou vle m fè a manzè? Sa w pral fè avè l? Bon nou tou manke moun deja, ou pral elimine moun nan baz la. Wè. Si w elimine l ou gon lòt moun ou pral mete? Ban m di nou yon ti bagay. Wè si nou pa konn kòman n ap pale isi a la? Gade, m ap gaye kaka nou, tande! Epi tou konn jan w ap pale ansanm avè m, tande bòs. Bòs la, e pa sa m t ap di w non bòs la. M santi m kòmanse egzajere. Sonje m di w konprann ou jan w ap pale a? Konprann ou. Anbyen, si m byen konprann la, 400 mawozo avèk kòman. Et, m pa di w fè diferans. Ah, ok. M pa di w fè ladiferans non. Eskize m. Ebyen, rele m rele w jodi an jis pou m te di w ke telefòn nan ou te mande m nan, m pral travay, m pral ba ou telefòn nan nan semèn nan. Ah, ok. Ou wè sa? M pral travay pou m ba w telefòn nan nan semèn nan. Ey, ey, kanpe, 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 kanpe. Bon, ok, la m pral pran desizyon avè nou. Ban m met, nou pa bezwen pè. Ban m met zam nan atè. Ou menm, m te jwenn zam nan nan men w, kisa tonton w nan fè kòm travay? Tonton m nan e ti jaden sèlman l fè, plante ti pwa, l pa fè anyen ankò kòm. Non, mèt desann mwen, desann mwen. Jaden sèlman l fè? Wi. E ou menm? Kisa demwazèl sa ye pou ou? Kouzin mwen li ye. Kouzin ou li ye, ou pran forè avè l zam nan men w, ou al nan jaden. E m pa t konn si l te pot zam nan, e tonton m ki te di. Ok, m wè nou pè anpil, nou mèt poze nou. Yo, wak gen la big mwen. Oh poze men, gentan fèm dekouraje men. Kanpe map tann ou lontan wi men. Ou konnen men depi lontan m son nèg ki serye, si wè map diw, si wè map diw map fè yon bagay map fèl. Yo m rele w men, lèm rele w la men, epi w te di m wap pran tan men. Non ou konnen men, ou konnen. Ou konnen fòm te pale ansanm avèk bòs la, konn gen kèk bagay fò n ta ranje sa anvan. Epi ok men, sa nap fè? Nou prale men. Epi ok men. Bon mèt pran devan wi. Bon sa manzè ap mal pale avèm depi maten sa gen. Wè bon wè misye, talè banm di w bagay, wè misye li menm, nou menm nou gen semèn nou pran konje, li menm li poko janm pran konje non. Chak jou ma yon vye bwa zam nan menm, chak jou. Nan boudal bòs la. Kòman pou l pa gen lajan nan boudal la? Bòs la, e, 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 misye bòs la. An kounya w lage nan rache moun? Men bòs la m pa kwè poukisa ta oblije banm gwosè pa kòlèt sa. Vin ba nou. Mesye! Semèn konje sa m te ba ou a, e pou t al rache moun? Bòs la, men m pa wè poukisa pou oblije kenbe m nan kòlèt pou sa non. Talè, mwen te ba w manchèt sa? Men bòs la, manchèt la. Men sa w fè avè l? Kou moun ou sot koupe? Ah, bòs la, men sa m pa. Kote w te ye? Kote w te ye? E la m te ye la. Depi dat semèn konje sa rive n poko janm ka retounen nan baz nou. Bòs la, e dòmi k tonbe m wi, bòs la, e dòmi k tonbe m wi, bòs la. Depi semèn nan t ap dòmi? Kot zam yo? Ah, bòs la, men, bòs, men ni. Bòs la, gad zam misye nan pòch li gade. Oh! Nan semèn nan, m t ap vrèman kontan wi. O wi, m ap ba ou l, wi, m ap ba ou l. Men te m di w, ou wè yon relasyon, si w vle relasyon an soude, gen de pawòl pou w pa pran. Pawòl moun pa kab kondane w pou mwen. Ou konprann sa m di w la? Men non, ban m di w yon pawòl, yon egzanp. Si tankou ou tande yon moun di w, yo wè m ak yon gason oubyen men tèl kote m ye yon gason, èske w p ap kwè? Ou p ap gen yon pwoblèm? Non. Fanm wi, m ap janm kwè nan fanm? Ah. De même pou mwen menm m pa ka kwè nan gason. Non, ou ka kwè nan mwen menm. Ou ka kwè nan mwen. Gason yo rena yo ye wi. Ah, ou lè m t ap koze avè w la, e nan 2 jou m te tou bon. Epi tou, ban m di nou yon ti bagay. Wè la e mwen k kòmande la. Epi sa w di a, pa janm repete sa ankò nan istwa w, ok menn? Enben bòs la pran zam nan non. Ou mèt pran l. Kòmsi ou vle pou mouri. Enben ba ou di m bon zam nan. On lòt fwa ankò mesye, sa pou fè a manzè? On lòt fwa ankò. Bon sa baz la pou yo ap mande nou sa pou fè a manmzèl. Epi kontwole jan w ap pale, ou wè zam sa m ba ou l, ou wè nenpòt ti pawòl ou di, li k ap fiziye w tande bòs. M di w sa, pran sa kòm leson. E kisa nou fè kòm travay nou menm? Nou pa fè anyen kòm travay. Manzè e kouzin ou dakò pran lari avèl konsa nan forè zam nan menl? Poukisa ou pat met ou pat dil kite zam nan lakay li? Zam nan pa pou nou e pou tontonm li ye tontonm ki te di nou pote. Ok nou mèt rilaks. Èske si tout fwa m ta envite nou yon kote nou prale? Wi, nou pa janm konn ki kote ou tap envite nou. Nenpòt kote. Nou wè m sanble a bandi pa vre? Wi. M pa bandi vre. M ka mennen nou nan baz. Ou wè baz sa m ap mennen nou an, m ap garanti nou ke nou p ap regrèt ke nou t al ladan l. An pasan kòman w rele? M rele Neyemi. E ou menm? Lova. Ok, non pa m se Kasou. Ou wè la, èvè moun ou ta rankontre nan forè sa, depi w pale l de Kasou, imedyatman li sipoze pete bwa. Sa forè sa e mwen k dirije l. Kote w met zam sa la menm? Kòman sa ye la? Wè misye, misye ta sipoze elimine nan baz la. M pa vle wè misye nan baz la ankò non. E mwen pou ba elimine li, e mwen pou ba elimine misye. M pa aksepte eliminasyon an konsa non bòs la. E mwen pou ba elimine. Yo, bò isi a, ou konn Oh, anben bòs la, poukisa w oblije ap ban m tout kout pye sa yo konsa bòs la? Yo! E la, e la, e. La men. La, e la, e. Lage to a, e men. Mèt antre. Kounye fò n pridan. Mèt antre. E ou k pou mennen m men, paske e ou k mèt kay la men, e ou k pou mennen men. Mèt mache, mèt mache. Non men, e ou k pou devan paske e ou k mèt kay men. M pa ka bò, m pa ka bò dèyè, men devan pou m ba ou men. Antouka. Ok, ou wè zam nan map kenbel, m pap dakò nou al avèk zam nan. Paske m gon espri la sil ta rankontre nou a zam nan, sa ka mal pase pou nou. Map lage nou, nou pral kot tonton nou map ban nou valiz la. Men, pot valiz la, epi lè nou rive, pa lapenn pou nou ta di tonton nou yon bagay, nou pa bezwen pè m pap fè nou anyen. Nou pa gen nou la gen telefòn? Non, nou kite telefòn nou lakay. Ou gen, men ou gen nimewo l? Wi. Ebyen ok. Wap jis met nimewo la sou ti telefòn sa, met nimewo a, epi map rele w pou vin rankontre avè m. Men nimewo a. Ki moun ou ye? Sa moun t al dèyè a ey? Sa pa pou ou baz, e bòs la k pou di nou desann li. Sa pou nou fè bòs la, gaye kaka l bòs la. Ah nou mèt desann, desann zam nan, bay vag. Desann, desann, desann zam nan. Avanse a manzè la. Mwen ki te wè pèmi pou te tire moun nan baz la.